Vrè ènmi nou yo se gouvènman, se minis yo, se direktè jeneral yo, moun ki gen responsablite e ke pou yo met sekirite nan peyi sa ki pa fè l. Polis yo ap sekirize yon premye minis ki pa gen okenn lejitimite. Manda, Ariel pa t gen manda. Ariel t ap dirije gras a yon akò ke l te siyen. Kote ke l te di 7 fevriye l ap kite pouvwa. 7 fevriye rive, an gran diktatè, Ariel kenbe pouvwa. Sa vle di kisa? Avèk ki lejitimite Ariel ki ta sipoze chèf CSPN nan ap dirije nou? Mesye panse a madanm nou, panse a pitit nou, panse a moun ki sòti nan menm klas sosyal avè nou. Konnen e pa nou menm ki ènmi nou. Pèp ayisyen, pran lari an. Nou te mande pou nèg a zam yo pran responsablite yo. Nou pran responsablite nou. E mouvman sa li pa la, li kòmanse yè, l ap kontinye jodi an, l ap kontinye aprè demen, si pou l fè 2 mwa, 3 mwa, si pou l fè 1 an, 2 zan, jiskaske non sèlman nou jwenn bout Ariel Henry, lè n fin kapote Ariel Henry, fòk nou aranje nou pou n kapote sistèm sa ki la. Chak jou n ap plenyen de sistèm nan. Men anpil moun yo viv de sistèm nan. Anpil moun ap fonksyone gras a sistèm nan. On sistèm e mechan, on sistèm ki wè on ti gwoup moun kontwole tout richès peyi an. On sistèm kote ke se sou koulè po w, se sou non fanmi w, ki relasyon sosyal ou gen ki detèmine ki djòb yo ka ba ou, ki sa w ka ye. On sistèm, se 5 pou 100 moun ki gen tout ekonomi peyi a lan men l. Wi, jodi a, nou konsyan, nou menm kòm nèg ki gen zam lan men nou, gen anpil gwoup ame ki fè anpil bagay ki pa fè sosyete a plezi. Se poutèt sa yo pran konsyans jodi a, nou di n ap fè yon batay peyi, non sèlman n ap kapote Ariel Henry, n ap kapote sistèm nan, nan nouvèl Ayiti a gen seri de aksyon ki konn ap komèt pou yo pa komèt. Pèp ayisyen pran lari, sòti al manifeste. Ariel gen 3 zan l ap fè vyolans sou nou. Jodi a fòk nou pran lari pou n fè lejitim vyolans sou Ariel. Machin leta yo, se byen nou yo ye. Men n ap pran yo nan men direktè jeneral yo, n ap pran yo nan men minis yo nenpòt jan. Polisye k ap sekirize minis yo, silvouplè, panse a madanm nou, a pitit nou, paske nou pral dèyè yo nenpòt jan. Nou konn vrè ènmi nou. Nenpòt jan, nou pral dèyè yon minis. Nenpòt jan, nou pral dèyè direktè jeneral yo. E lè n ap vin dèyè yo, ou menm antanke polisye, ou gen pou obligasyon pou pwoteje n. Men nou menm, nou gen pou obligasyon tou pou nou libere peyi anba grif moun sa yo. Se sa k ka koz ke gen afwontman ant nou menm avèk lapolis. Kounye a, nou menm polisye yo, retire kò n dèyè do moun sa yo. Soti dèyè Ricard Pierre, retire kò n dèyè Marjorie Michel, soti dèyè Edmond Supplice Beauzile, retire kò nou dèyè Marjorie Michel, soti dèyè Rosemila Petit Frère. Sispann, sispann pwoteje André Michel. Sispann pwoteje Ariel Henry. Kòman zam sa yo rive nan katye popilè yo? Kòman zam sa yo fè nan men nou? Kot zam sa yo sòti? Kiyès ki mete yo? Jodi a se menm gouvènman sa ki te met zam nan katye popilè yo pou yo te destabilize yon lòt gouvènman. Ebyen se menm gouvènman sa jodi a la ki bezwen retire zam sa yo nan men mesye yo. Kiyès ki responsab? Ki moun ki responsab?